Mwen, gade, mwen regrèt. Dada chérie, thank you. Mesye, m al nan studio Souka. M ale sou Pinterest, m al chache yon look. M jwenn yon ti look, m di, damn, ti look sa pa mal non. M ap fè l. Kounye a lè m rive, depi, ou konn ki jan m kòmanse pran frap, mwen m ap bay tout verite la. Kounye a Souka di, cheve w bèl wi, men si w ap fè look sa, fòk ou alonje l. M di Souka, m di Souka men e koulè t nan tèt mwen an, paske cheve m te curly. Kounye a li di m, non, sa pa pwoblèm, n ap alonje l. Kounye a, lè Souka lonje alonj ban m. Fè la Benson, li pa rele Souka menm. Lè Souka lonje alonj, l ap ban m pri alonj. Lonje alonj. La, gade. Lè Souka lonje alonj. Kot Prince? M la. Se la m Lè Souka lonje alonj lan. Se la m pral wè bagay sa pa fasil. Souka lonje on pake a, on men a, men Souka di m, si w ap mete l, m ap peye on. Tankou, on men gen alonj. M ap peye on tèl pri, e alonj lan, alonj, kijan, men alonj lan, men alonj lan vann 500 peso. M di, oh. Non, kòman men alonj lan? E tankou on men ki tou gen alonj. On pake, m mande Prince. Se menm moun Prince. E menm yo menm nan. Kounya, m di, oh, kounya Souka di 3 k pou penyen w. M di nan tout mizè sa pou m ye. E la m tou dekouraje tou. A di 3 men k pou penyen w. Ou te gen anpil cheve menn. M vin wè bagay, m gen anpil paske m te gen cheve yo anpil, ou konprann. 3 men. Kounya, m di Souka, ok. Brens, sa w gen la, Brens menn? M te gen kòb. Mama mia, m la, m la, m la, pou verite, ap ban m kado. Pou verite. Kounya, m di Souka, men ok. Ok. Kounya, yo lave cheve a, yo met koulè, yo retire koulè a, yo demele l paske. Sa vle di, wè? Epi bay. Wè tout tan misye genyen kòmsi pou l ta retounen sou desizyon an, men. Epi yo mete l seche, m achte ti byè m, ou konprann? M fè ti tan m. Mama mia. Kounya frè m, yo kòmanse penyen m a 2 zè de laprèmidi. Yo fin penyen a 10 zè nan aswè. Ti John tout tan sa? Sa li mechan. W ap konprann kounya ke m te gen rezon, m di misye nan maten m wè misye yon jan, nan aprèmidi m wè misye yon lòt jan. Non, ban m montre nou. Lè m dòmi, cheve a detrese paske m dòmi nenpòt jan, cheve a demele nan lè m leve, m kòmanse bay tèt mwen kalòt paske cheve pa t longè sa. M panse se bèt ki nan figi m. Chak fwa w pran tan, ou kwaze l. Chak lè m pran tan, e lè m fin pran kou yo, m ap reflechi, m di, o e cheve a m fèk mete a, m di o e cheve a. Poko janm rale l alonj tou ret nan men w. Ban m ba w plezi monchè, men sa k vin nève m. Se pandan m leve, m fè yon ti mouvman konsa. M di, oh, ki mouvman m bay la? Ou pa konprann sa w fè a menm. Monchè. Ou pa fè konsa. Ou voye cheve a ale. Non, cheve a la, mwen m ap fè konsa. Mwen m ap fè konsa. Oh! M di. Ou pa fin tòg. M reflechi, m di sa k ap pase konsa? Gen moun ki di m achte bone, m di non. M di twòp bagay, gason pa nan tout bagay sa, ou konprann? M pa ka gason. On bagay, epi mwen demele cheve a, m retire l. Mwen depresyon t fò retire l. Mwen retire l, m pa menm fè 2 jou avè l, mwen retire l. Oh. Modestin, monchè, w ap bay manti. Non. Bon fè foto. Non, w ap ban nou manti, w ap ban nou manti, Modestin, w ap ban nou manti. Eh, Brens ka konn story an byen. Non, mwen rele Modestin ap ban nou, Modestin. Se mwen k ap bay story. Ah, ok, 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 ah, ok, n ap avanse. Se mwen k ap bay istwa, mesye. Sa n gen la? Non, di 2 jou, Modestin. Non, li pa fè, non, nan jodi, demen, lòdè, depi lè mwen bay. Pa sou ka te fè 2 jou, pa sou ka fè 2 jou. Non, pa sou ka, menm bro. Nan demen baz. Bonè. Ah, Souka pat byen mete, pat byen mete yo. Cheve a vin lou nan tèt mwen menn, m di w map voye tèt mwen yon bò menn bagay Shakira menn. Ki bagay sa menn? E se la ou pral kòmanse avèk sa k rele modification des cheveux a? Yes! La nou pral antame yon lòt etap. Alèz. Dezyèm etap. On avance, ok. Epi m vin jwenn Dolly ki pral fè travay. Mèt afè a. Men mèt afè a, men mèt tèt mwen. Kounya e Dolly ki pral peye w chak lè cheve fini. Konbyen moun te pran nan men Dolly? Brother, ok. Souka te bay 2 men. 3 men? Wè si m fè 5 è tan bò kot Souka, Dolly a menm cheve a, Dolly koupe ladan, Dolly pa fè bagay la nan mwens inèdtan menn. Paske Dolly vin pa bay tout cheve m, paske Dolly vin kite cheve m, epi Dolly fè pi fò avèk cheve epi nan rès la vin li akonpanye. Dolly la, Dolly kapab temwanye. Premye fwa, se te Souka ki te voye. Sa vle di Souka, Souka pa t akonpanye menm li menm. Ah Souka monchè, Souka se men alonj ki nan tèt mwen monchè. Men alonj. Ah! Souka li menm li pran l depi nan rasin li menm. Ah Souka gate. Souka met yon bagay nan tèt mwen men tèt mwen lou wi menn. Ay Souka pran l depi nan rasin. Ay Souka jan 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 konn tande. Jan konn ouvè ti de dwèt la konsa pou yo foure l nan rasin nan. Ou wè, ou wè, ou wè jan m te konn fè ti dizay, m gon jan yo woule, yo Yo woule. Dolly fò. Dolly fò. Men, Souka, kot Souka pat twò bon nan sans sa. Nou gen foto yo wi. Yes, nou gen foto yo Dolly. Oh oh. Souka manke tiye m monchè. Epi an Dolly se yon gason oubyen yon fanm? Kiyès? Kiyès? Moun ki Dolly an? On fanm. Ou si Modesty? Ok, èske patnè t kot Dolly t te penyen w oubyen Dolly t te penyen w? Dolly ki te penyen m frè m. Non paske Dolly toujou gen kliyan, sa ka rive l pat gen. Non, Dolly toujou gen kliyan. Dolly toujou gen kliyan. Epi se ti ki konn. Lòt patnè a ka disponib. E m te gen avantaj men kot Dolly a tou. Kot Dolly a, l ap penyen m, l ap fè manje, m ap manje. M te gen ti avantaj wi. Ou konprann? Kounye a Dolly penyen w nèt. Dolly penyen m nèt ale. Epi nan penyen m penyen m, m vin pa janm met anyen nan tèt mwen ankò paske Dolly gentan fè cheve a pouse nèt. Cheve a tou pouse nèt wi. Nèt. Ou wè tout bagay Brens ap pran yo, Brens pa konn se cheve m. Paske sa w konnen, verite an vin twòp, kòmsi li vin twòp pou yo. Shit. Enben, enben, lè Dolly t ap penyen w li tou mete pwodui ladann pou cheve yo tou vini. Dolly gon lwil. Non, dlo, dlo pa souka, dlo pa souka. Non, ou wè depi Dolly ap penyen w, li gon lwil li mete, ou konnen Dolly dread. Modesty, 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 moun k ap swiv yo kòmsi yon ti jan mete moun yo nan lanbara men paske talè w fè konprann se dlo Souka te itilize a ki ba w cheve yo men kounye a w di kote Souka pa t vrèman bon. A e te blag, a e te blag m t ap fè monchè lè Souka monchè. Ah, sa e te blag, ok. Pa nan 2 blag ou sot ba nou la, kiyès sa pou n pran la? Kiyès ki kiyès ki pi bon ladan yo? Dènye blag la t bon. Dènye a k bon. Ou di, ou di tèt ou te lou menm, sa k genyen menm? A tout alonj yo nèt yo te pase nan tèt ou? Souka, pa konnen men. Pa konnen, milatrès nèt. Men pigaw se eseye yo t ap eseye nan tèt ou tou non. Ey, se sa k rive m genlè moun nan. Gen sa k fè. Mesye, m di 2 zè pou 11 è mesye. Pa jwèt non menn. Epi lè m rive m pral m pral detrese l, m pral retire l. Ok. Monchè, bon, ou te gentan fè plizyè videyo, monchè. Ey, nan, ey, Chama. Men non, mon nèg m vle nan alonj. Chama, li fèk parèt la. Kote Chama fèk parèt la? Oh, li menm avèk, li menm avèk Queen sesi sela. Non, sa e pa. Non, bon, sa kwè Chama te mete paske misye te vle gen plis cheve ke madanm ni. Ke madanm ni non, Chama te nan konkou avèk yon ti patnè wouj. M bliye non misye. Kijan misye rele? Yon ti patnè wouj ou konnen l mechan an. M pa konprann. Gen eske Chama e kyèt. Kijan. Se pa ti patnè ki nan sans Mendel la? Ti patnè ki nan sans, misye molas anpil, misye mòl. Misye te nan konkou avèl pou alonj, e pa nan vye sans, li pa t nan vye sans a nèg la. Bon nèg yo te nan konkou, m tande nèg yo te fè konkou pretty boy. Nan nan pretty boy, pretty boy swag, nan Se ou.